Mwen salye nou tout k ap swiv nou sou kanal YouTube de Juste Lalane. Pa bliye, se sou kanal n ap mande w tanpri, pataje videyo nou yo, abòne avèk kanal nou an, sa ap fè nou anpil plezi. E ou menm tou w ap kapab jwenn anpil avantaj, w ap kapab pale lang pòtigè, w ap kapab jwenn anpil mo k ap itil ou nan chak jou, nan travay ou, nan legliz ou, nan fanmi ou, ou menm k ap viv o Brezil. Bem-vindo ao nosso canal YouTube de Justice Lalane. Não esquece de inscrever no meu canal YouTube, de compartilhar nossos vídeos e vai ajudar-nos bastante. Aí aqui tu vai aprender a falar português e também aprender a falar crioulo, você que tá precisando. E é nosso objetivo e ajuda vocês a aprender em duas línguas aí, português, crioulo. Hoje vamos pegar outro tema, aí ao chegar no mercado, no supermercado, e a gente precisa comprar carne. Aí como que a gente, qual palavra que a gente vai precisar? E vamos lá com algumas frases. Eu vou ensinar vocês, eu vou aprender vocês em português e em crioulo como que fala. Ao chegou ao supermercado, aonde que vende carne, vai dizer bom dia ou boa tarde, senhor ou senhora. E lè ou rive nan yon mache, kote, nan yon makèt kote yo vann vyann, ou bezwen achte vyann, kisa ou pral di, kòman ou pral di moun k ap atann ou an, si se yon gason oubyen yon fi? Kisa ou pral di? Vamos lá, vamos ver a pergunta. A primeira coisa é para pegar a senha. Vai dizer, posso pegar a senha? Ela vai responder. Ela ou ele vai responder, não precisa. Não precisa. Ou sim, posso pegar. Ou li pral di w, wi, ou kapab pran nimewo, oubyen non, ou pa bezwen pran nimewo. Ele vai dizer, o que precisa? Kisa ou bezwen? Eu preciso comprar 2 quilos de carne de boi. Mwen vle achte 2 kilo vyann bèf. 2 quilos de carne, mwen vle 2 kilo vyann bèf. Eu preciso pra panela. M vle pou m al kwit yo nan chodyè. Eu preciso cozinhar na panela. Mwen vle kwit li nan chodyè. Tá bom. Carne de boi, vyann bèf. Galinha, vyann poul. Galinha, vyann poul. Carne de porco, vyann kochon. Carne de porco, vyann kochon. Olha pra mim quanto que custa 2 quilos de carne de boi. Gade pou mwen konbyen sa koute 2 kilo vyann bèf. Olha pra mim quanto é que custa 2 quilos de porco, de carne de porco. Gade pou wè konbyen sa koute 2 kilo vyann kochon. 2 quilos de carne de porco. 2 kilo vyann kochon. Ok, tá bom, eu vou olhar. Ok, mwen pral gade pou m wè konbyen sa koute. Ah, ok, tá bom, obrigado. Posso pegar? Wi, ou kapab pran li. Gostaria mais uma coisa? Sim, eu preciso fígado. Eu preciso comprar fígado também. Mwen vle achte fwa tou. Fígado, fwa. Eu preciso comprar fígado. Quantos fígado tu quer? Não, pode pegar 2 quilos pra mim também. ki valè fwa ke ou bezwen. Ou mèt pran 2 kilo pou mwen tou. 2 quilos de fígado. 2 kilo fwa. Ok, tá bom. Quer mais uma coisa? Não. Muito obrigado, senhor. Tá bom. Tchau. Peixe, pwason. Peixe, pwason. Peixe, pwason. Vyann bèf, carne de boi. Vyann bèf, carne de boi. Vyann kochon, carne de porco. Vyann kochon, carne de porco. Vyann poul, flango. Vyann poul, flango. Zèl poul, asa. Zèl poul, asa. Kwis poul, coxa. Kwis poul, coxa. Pye poul, kou poul, miudezes. Miudezes. Vou repetir para vocês, é que hoje eu tô falando sobre a carne, carne de boi, vyann bèf, carne de porco, vyann kochon, peixe, pwason, galinha, flango, vyann poul, zèl poul, asa, kwis poul, coxa. Esse aqui eu queria ensinar para vocês hoje. Não esquecer de compartilhar, de se inscrever no nosso canal YouTube. E esse aqui vai ajudar bastante. Assiste nosso vídeo e vai ajudar vocês. Você que tá precisando falar português, ou você que tá precisando falar crioulo, não esquece, não perde tempo. Vai lá no nosso canal YouTube de Justice Lalane, tu vai achar tudo o que precisa no crioulo, no português, pra ajudar você. Sabe, é muito importante pra aprender uma língua. Mas que você que tá vivendo no Brasil, você precisa falar português. Você precisa no dia a dia pra viver, pra comprar, pra trabalhar. Tudo isso você precisa falar português. E vocês brasileiro também, ou outro estrangeiro que quer aprender crioulo, é bom também. É sempre bom aprender, é sempre bom quando tu tem oportunidade para aprender. Não perca o tempo. Aí vê hoje, amanhã nem sabe o que que vai acontecer. É importante e aproveita o dia que tu tá vivendo. Muito obrigado, é teu amigo de Justice Lalane, e não esquecer de compartilhar, de inscrever, de pa bliye pou abòne avèk chèn YouTube nou an. Lè w jwenn opòtinite pou aprann yon bagay, se aprann. Se pa yon tan pèdi ke l ye, paske ou menm k ap viv o Brezil, ou bezwen lang lan pou travay, pou kominike avèk antouraj ou, se byen. Enben, ann nou aprann, ann nou pa di n ap gen tan. Paske ou gen dwa pèdi yon travay, ou gen dwa pèdi opòtinite. Poukisa? Paske ou pa tèlman kapab pale lang pòtigè a. Ebyen, ann nou fè efò, sou kanal YouTube nou an, w ap jwenn tout sa yo ki kapab ede w avanse nan lang lan, ou menm k ap viv o Brezil. E menm lè w p ap viv o Brezil, si w vle akonpanye nou, si w vle aprann ansanm avèk nou, se ale sou kanal YouTube nou e aprann. Sa p ap pèdi e sa ap itil ou. Jodi a, menm lè w pa wè enpòtans li, men w ap jwenn enpòtans li nan lavi a. Ann nou, moman ke w jwenn pou aprann nan, se aprann. Muito obrigado pra vocês. Não esquecer de aproveitar o dia que tu tá vivendo pra aprender, pra fazer tudo o que tu pode e amanhã nem sabe. Muito obrigado, tchau, tchau. Até mais. De Justice Lalane.